M pral prezante nou yon ti videyo la pou ke m prezante nou kèk bagay, e kòman bagay yo fèt lòt kote. M panse ke anpil nan nou n ap ka wè. Mwen andedan yon sipèmache, yon sipèmache, kote ke yo rele makèt, mwen andedan yon sipèmache, e ke m pral prezante kèlke choz, m pral prezante nou yon bagay sou kòman yo òganize mache, sa nou konsidere kòm mache an Ayiti a. E m pral prezante nou kèk bagay la, m jisteman prezante imaj mwen, men nou pral pa wè imaj mwen paske m pral sèlman filme, e nou ka pa wè m. M ap prezante nou kèk bagay, kòman bagay yo fèt. La m nan depatman kote ke se sèlman manje pou bèt. Lè m di manje pou bèt, se pou chyen, chat, eksetera. Kòm se bèt sa yo ki se pèt, pèt. Yo rele yo pèt nan sans ke bèt sa yo se bèt ki viv nan kay. E m pral prezante nou, an reyalite, nou kapab wè pa egzanp, andedan espas la, se yon espas ki vrèman gran, yon espas ki vrèman gran anpil. Se nan yon ti pati m ye la. Se nan yon ti pati ke m ye la, ti pati trè piti, konprann? Trè piti, nan yon ti pati m ye la. Sa vle di tout rès pati a menm, se pa la m ye. Nou ka wè anpil bagay, anpil bagay. Nan yon ti pati. Kounye a m ap montre nou espas kote ki gen manje pou bèt yo la. M ap montre nou, pa egzanp, nou wè. Nou wè? Nou wè sa yo? Sa se manje pou bèt. Sa se pou bèt ki pi gran yo. Nou wè yo make adulto. Sa se pou bèt ki pi gran yo. Nou wè kòman yo aranje, byen òganize. Nou wè? Sa di m ap montre nou yon ti pati nan chak. Nan chak, nou ka wè m avèk bagay mwen nan men m tou m pral achte. Konprann? Sa se pati pou bèt yo sa. M prezante yon ti kout videyo tou senpleman. M pap vle li twò long. Konprann? M ap ale byen rapid pou m montre nou. Nou wè bagay yo. M montre nou agoch, adwat. Nou wè kòman bagay yo fèt. Nou wè sa se sèlman pou manje pou bèt. Nou wè yon pakèt espas li ye. Sèl pou bèt, sèl manje pou bèt ki la. Sèl manje pou bèt ki la sèlman. Manje pou bèt sèlman ki la. Sa vle di nou kapab remake ke lòt peyi yo fè bagay la yon lòt fason. Sa se bagay ki gen kabann pou bèt yo, kabann pou chat, kabann pou chyen. Nou wè kòman kabann yo fèt. Sa yo, tout sa yo se pou vann. Mwen nan yon makèt ki rele Carrefour. Makèt ki rele Carrefour, se la ke m ye. Konprann? Sa yo se manje pou bèt. Sa se kabann yo, sa se espas bagay pou yo manje, pou yo met manje pou yo, nou wè, eksetera. Sa vle di se yon pakèt bagay an tèm dòganizasyon. Nou wè mezanmi, sa se manje pou bèt yo, nou wè kòman yo ye toujou? Nou wè kòman yo ye toujou? Yon pakèt bagay. Sa vle di, nou menm antanke Ayisyen, nou ta ka poze kesyon, kilè Leta peyi nou ap aprann òganize bagay pou ke nou ta nan yon sitiyasyon konsa, pou ke nou ta nan yon kondisyon konsa kote ke bèt yo gen valè, moun yo gen valè, konprann? Sa vle di, bon, si moun pa gen valè nan peyi Dayiti, m pa menm bezwen pale de bèt. M pa bezwen pale de bèt. Èske nou kapab wè? M panse nou kapab wè ansanm avèk la. Nou kapab wè. Anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay petèt, m pa konnen si m filme byen, espas sa yo se kesyon bagay kabann, kote moun kouche, bagay bòks, eksetera. E m panse ke tout sa yo se yon espas, pakèt bagay ke m ka montre nou. Tout sa yo se bagay pou bèt toujou, nou wè, manje pou bèt toujou jiskaprezan. Tout sa yo se manje pou bèt, manje pou bèt, kabann yo, konprann, bagay pou yo manje. Yo met manje pou yo, nou wè ti plat yo, nou wè ti plat yo pou yo met manje pou yo. Bagay pou yo met manje pou yo, nou wè bèt yo. Pakèt bagay, nou wè kòman yo òganize. San pale de òganizasyon, òganizasyon. Se sa nou bezwen an Ayiti yo. Konprann, men sa yo, sa se kòd. Nou wè kòman ti kòd yo fèt, ti kòd pou yo mete bèt yo, pou met nan kou yo, ki pou pa, m te kapab di, m te kapab di kòman m te ka itilize sa, machouka oubyen pou pa. Menm si ta peze kou yo pou pa blese yo, oubyen pou pa graje kou yo. Nou wè kòman ti kòd yo fèt, eksetera. Nou wè. Men kòman yo fèt, men ti kòd yo pou bèt yo, sa di kòd pou chyen, pou chat, eksetera, pou lè y ap mache avèk yo nan lari. Men bagay pou yo jwe, sa se pou yo jwe, pou yo met lakay pou yo jwe, eksetera. Yon pakèt, nou wè, nou wè, nou wè òganizasyon yo. Men yo, tout sa yo se bagay, sa yo se pou ba yo, pou benyen yo, sa se krèm pou benyen yo. Konprann? Sa yo se krèm pou benyen yo, pou lave yo. Konprann? Pou yo santi bon, pou yo pa bagay, nou wè, eksetera. Sa vle di, an tèm dòganizasyon, m ap mande nou menm an Ayiti, jiskilè Leta peyi nou ap aprann òganize bagay. Sa vle di tout sa yo la se espas sèlman pou yo. Sèlman espas. Konprann? Sèlman espas pou òganize bagay yo. Sèlman sa. Sa vle di nou wè, toujou. Men yo, men yo, men yo, men yo. Men yo. Nou wè, m panse ke nou kapab wè, nou kapab wè nan kamera. Yon ti kout kamera, sa sèlman, sèlman pou bèt sa ye. Sèlman pou bèt. Konprann? M pap vle videyo a twò long, m pral koupe l. E m a pran pou kote pou moun manje, eksetera. Nou wè, sa yo tout sèlman pou bèt. Nan toule de bò. A goch, a dwat. Nou wè? Men yo sèlman pou bèt, moun ap achte pou bèt yo manje, eksetera. Nou wè, nou wè, nou wè. Ann gade, ann gade byen. M panse ke lide revolisyonè la se la li dwe kòmanse. Pou nou menm ki Ayisyen, ki lòt kote, k ap wè kòman bagay yo fèt, pou nou revòlte kont bagay sa yo. Nou pa dwe tolere yo. Konprann? Nou pa dwe tolere bagay sa yo. Nou wè kote moun ap mache, m ap montre nou meli seramik lan, nou wè pa gen pousyè, pa gen labou, pa gen anyen. Sa di, Leta pa nou yo dwe kòmanse ap pran men yo tou. Yo vwayaje, yo wè. Anpil nan yo, yo gen ti chyen, yo gen ti bèt aletranje. Pitit yo, madanm yo vizite tou, yo wè. Yo wè. Fòk yo pran desten yo an men. Men mache pou moun manje, pou moun wi, an Ayiti pa konsa. Gade espas kote pou manje bèt yo, men kòman li ye. Men kòman li ye. Bon, m p ap gentan al vizite pou nou espas kote yo benyen yo a, nou ta pral wè kòman eksepsyonèl. Men yo, men ti manje chat yo, men yo, men ti manje chat yo, men yo, men wè je chat yo, men yo, men yo, men yo. Sa vle di yon ansanm de bagay nou menm Ayisyen nou sipoze aprann, pran nòt de yon seri de bagay. Fòk nou aprann pran nòt. Lè nou deyò, se pou nou pa kopye sèlman sa k mal yo. Sa se bagay pou tè, pou met lakay yo, nan ti sab. Sa se sab espesyal. Sa se yon sab pou yo ka mete nan veso yo, pou yo fè, pou yo twalèt. Yo rele sa areia. Areia, wè, areia higiênica para gatos. Sa se pou chat. Gen pou chyen tou. Gen pou chyen. M panse ke se la ki ka pou chyen an. Konprann? Sa vle di nan sans sa, nou menm nou sipoze ka pran nòt nou menm antanke Ayisyen. Fò nou pran nòt pou nou kopye bon bagay tou. Nou pa ka lè nou vwayaje, se sèlman, malgre nou wè bon bagay, men se fè le contraire. Fòk nou aprann fè sa ki bon tou. Fòk nou fè sa ki bon tou. Se moun nou ye tankou tout moun. Konprann? Se moun nou ye tankou tout moun. Nou pa ka kopye sèlman sa k pa bon yo. Kòman nou fè?